hey, hey, vin nou talk mizik. Vin nou fè yon ti pale de mizik. Jodi a n ap pran yon sijè ki se fòs. Fò w gen fòs pou w avanse. Ou menm jèn atis k ap vini. Se vre paske jounen jodi a nou konnen ke se vre bagay yo vin gen plis zouti, gen plis bagay pou avanse, vin gen plis moun tou ki vin mande pou fè plis efò. Pou sa, l ap mande fò strong, strong boy, strong girl. Pale anglè wi la. De ce fait, w ap gen bezwen fòs la pou avanse. Epi pou gen fòs la, se pa bat fè non, e pa nan sans sa m vle di non. E di fò pran kouraj au jour le jour pou afwonte tout panik, tout ti enkonvenyan k ap vin. Paske yo sou wout la, w ap jwenn yo ki pral dekouraje w. Paske chak sa lavi ap ba ou, chak sa ou gen pou jwenn, l ap mande fò w fè yon efò anplis. Pa gen anyen ki fasil. Depi le peche, pa gen anyen ki fasil. E l pa t ap janm fasil sinon bagay yo pa t ap twò waw tou. Li te mande fò w fè efò. Men pou sa, li pral mande fò w fè de seri de bagay k ap rann ou alèz. Ki ka rann ou alèz, ou gen dwa pa alèz tou. Men lesansyèl, se ke sa ou gen pou fè a, fò w jwenn fòs pou fè l. E mwen menm, mwen plase pou m ankouraje w de sa. Mwen plase pou m di w ce qui est essentiel, paske n ap fè wout la ansanm. Nonb de fwa ou tonbe nan wout la pa enpòtan, se nonb de fwa ou leve. E se si, lè w s on moun ki pa janm retante, ki toujou kanpe, ki toujou gen objektif, ki kreyatif, ou pral wè lavi yon lòt jan. Se poutèt sa, kounye a la, ou sipoze fè plis efò ke posib, paske w s on moun k ap rive, ou s on moun ki dwe rive lwen, ou s on moun ki dwe atenn objektif, ki dwe reyalize rèv ou yo, pwojè w yo. Nou pa ka lage sou yo. Randevou se o somè. Pou jwenn fòs, pou jwenn fòs pou avanse, fò w devlope yon lanmou pou sa w ap fè. Yon gran lanmou enkonparab. Fò w fou de sa w ap fè. Toutotan w renmen l, w ap toujou jwenn fòs. Paske lanmou, sa bay kouraj. Lanmou se yon gwo bagay li ye. Ebyen fò w mete lanmou, fò w mete kè nan sa w ap fè a. E se sa k pral fè w pa dekouraje ditou. Paske wout ou a, w ap sible l chak jou. E pou tan w pase deja, ou panse ou ka abandone? Non, ou pa ka abandone. Fòk ou avanse. Pa bliye, ou gen anpil moun ki konte sou ou. Ou panse ou ka abandone? Ebyen, fòk ou avanse. Chak moun gen misyon pa yo. Non, non, ou pa ka abandone misyon pa w la ditou. Ou pa dwe janm abandone, ou sipoze pèsevere. Paske si w abandone misyon w lan, pèsonn moun pa pral fè l pou ou. Nou chak fò nou wont papa nou an. Dakò? Sa m ap di w yo la, pa panse mwen di w li pou ou sèlman. Mwen di l pou tèt mwen. Mwen di l pou lòt yo. Paske nou ansanm. Piske nou ansanm, fò nou rasanble fòs nou. Antanke jèn k ap fè mizik. M anvi di w sa ak tout yon souri ke w ap reyisi. Wi, w ap reyisi. Men, fòk nou avanse, fòk kontinye avanse. Ou wè jan bagay yo ap pote de konplikasyon? Ebyen, ou wè lè jou pou ranvèse a, pou benediksyon an tonbe a, l ap vini trè fasil. E sesi, nou dwa pa menm rann kont, paske antouzyas ou te genyen pou travay yo, ou pral wè lòt bagay, w ap anvi moute pi wo toujou. Paske premye etap la, ou poko boule l. Si w poko boule premye etap la, ou oblije avanse. E se pa premye etap la sèlman. W ap pran tout etap yo nèt ale. Paske w gen fòs, ou kapab. Hey, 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 jèn atis, superstar ye, on limyè ye, Ayiti. Limyè pa ka etenn konsa. Pa yon balèn, s on flach. Ou pa yon, ou pa tenèb, ou se limyè, ou se solèy. E fò w klere. Fò w klere pou ou, fò w klere pou lòt yo. Paske si w pa klere pou yo, y ap nan fènwa. Paske gen anpil moun k ap tann ou. Ou konn sa trè byen. So, ann avanse. Fòs la, se nan ou li ye, li pa nan pèsonn moun ankò. E sa k fè w wè, tout moun konte sou ou. Ou remake se ou tèt de pon. Ou pa gentan santi w s on lidè, ou pa gentan santi w s on limyè. Ou pa wè anpil obstak, anpil bagay k ap fèt nan vi w. Ou pa gentan santi anyen. Se konsa ou dwe avanse. Wi. Non stop, nou pap lage. Randevou a se o somè. Fòs! Fòs!.